si atis nan HMI la ou pa ta renmen travay avè l? Gen atis m te travay avè yo, m pa vle travay avè yo ankò. Tankou? Fantom. Wi, men ki rezon, kòmsi, ti eksperyans lan te... Jis pa vle. Ok. Eksperyans lan te bèl, epi ou just fè yon eksperyans. Gen de eksperyans ou fè ki bèl, ou pa bezwen refè l ankò. Afè m se afè m. M pa dèyè afè moun. Se afè m. Ou janm tande m chante mizik moun? Moun pa chante mizik mwen. Nenpòt moun featuring avè w, si m pa vle w chante mizik mwen, ou pa ka chante l paske m pa ba w ekri, m ekri m ba w chante. M ba w chante. M ekri m ba w chante. E lè m te wè w te trè sal, trè rapyay, m mete w sou moun pa ranse. Dezòmè, m pa plonmen non moun. Moun pa chante mizik pouki w pa konprann mwen an. E depi w chante l, m ap fè w peye m. Kounye a m vin mechan. M ap fè w peye m. Kwè m. Epi m fin a sa m di a wi, nan tout sans wi. Tout moun ki fache sa e nan koko manman nou. But mwen m pa vle manzè chante l, gyèt manman l. But mwen m pa vle manzè chante l, gyèt manman l. Jwe mizik mwen mwen. E konsa misye ye wi titi. Ou mèt al avèk laptop la pou fè tout travay ou. Non, ou pa oblije. Menm si ou pa gen tan, ou pral Mete l sou li pou l te retire l nan twou kote l te sal la wi. M te sal tou wi, but m vin pwòp. Mete l sou li pou m te retire l nan twou paske l te sipliye. Fò m pa fè moun chante avè m. M gen foli moun m fè. Gade, m fè moun rele moun. Moun pa fè m rele fantom. Mizik sa, dezòmè, m bani l pou manzè pa chante l. Tout sa k kontan, tout sa pa kontan, sa e nan koko manman nou, mesye. Paske sa e mizik mwen, dwa dotè, legalman, m ka fè manzè peye m pou li. E m fini. Krèk koko.